Hello, hello guys, kòman nou ye? Kòman aktivite nou ye? Depi nou tande vwa sa, nou gentan konn kiyès li ye deja, se Princess Kala 34 ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Ou menm ki te gentan abòne avèk chanèl lan, mwen di w mèsi, mèsi bokou. E ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl sa, m swete ke se videyo sa k pral fè w abòne avèk chanèl lan. Mwen voye yon gwo kout chapo pou tout moun ki rete motive sou chanèl lan a chak fwa ke m lage yon videyo ki toujou ap kòmante, ki toujou ap like, ki gade m osi, ki ankouraje travay ke m ap fè an. Ou menm si w potko fè l, mwen konseye ou pou w al fè l paske se vrèman enpòtan pou mwen. Paske san nou, mwen p ap anyen. Ou menm tou ki pa konn kijan pou abòne avèk chanèl lan, ou pa konn kijan pou banm love la, ebyen n ap pran yon poz, n ap tounen tousuit. Hello, hello guys. Nou retounen aprè poz lan, m swete w konn kijan pou w abòne, pou w pataje, pou w like. Jodi an timoun vin avèk yon nouvo videyo pou nou, kidonk m espere ke nou chita pou nou tande videyo an, pou nou fè yon kòmantè, pou nou te ka motive mwen plis. Videyo m gen pou nou jodi an ki se yon bèl ti videyo timoun. Konn tande bèl ti videyo, yon bèl ti videyo m gen pou nou jodi an. Videyo nou gen jodi an, li baze sou 7 bagay yon gason renmen kay yon fi. 7 bagay gason renmen kay yon fi. Se 7 bagay depi w genyen lakay ou, ou atire nèg vin sou ou, ok? Ou atire nèg vin sou ou e 7 bagay sa yo koz tou pou nèg lan pè pèdi w, ou konprann? Kidonk timoun antre nan videyo a rapid rapid. Nimewo 7 lan ki se, gason renmen fanm ki sansib, ok? Gason renmen fi ki sansib, non sèlman pou vant li, pou rad li. Gason an renmen ke lè ou toujou ap kesyone l an sansiblite, ou konprann? Paske ou kesyone l avèk yon atirans, ok? Nèg lan, ou wè l, li sanble gen yon malalèz, ou kesyone l, pandan w ap kesyone l lan, ou fè prèv de pitye, ok? Nèg renmen sa anpil. Nèg renmen fi ki sansib pou vant li. Lè ke w sansib pou vant nèg lan, ou toujou prepare manje pou li a lè, e ou toujou ap mande l èske l grangou, èske l manje, ok? Nèg renmen fi tou ki sansib pou rad li. Pa kont medam pa kite se nèg lan lè l ap soti ki pou ap tcheke grenn tenis pou l gentan pwòpte, ok? Ki pou ap tcheke grenn mayo oubyen jeans li oubyen pantalon li pou l ap tcheke pou l wè si ke yo pwòp. Ou menm ou sipoze fè prèv lan, ok? Ou sipoze gentan toujou ka pwòpte tenis mari w mete l la pou sizanka ou li gen yon sòti l ap fè pou l pa bezwen ap tcheke ok. Ou sipoze toujou lave ti mayo li, ti chemiz li ou repase yo, pantalon li ankò ou mete yo klin konsa ke nèg lan ap renmen ou plis ok se youn nan efè ki ap fè nèg sa non sèlman pa kitew nan nenpòt bagay e ap sansib pou ou tou paske m di nou gason renmen fanm ki sansib ok nap antre nan nimewo 6 lan ki se. Gason renmen fi ki pa radi. Lè w di radi, ou ka di yon fi ki pa malelve. Tankou pa egzanp, gason pa renmen fi ki avèk de pwopwo nan bouch li tout lasent jounen. Anvan 1 nèg la pale avèk ou, ou di l yon mo ki blese l. Gason pa renmen fi ki konsa, oke. Gason an toujou stil renmen fi ki pa pale twòp e anplis ki rezève ok paske lè nèg la diw yon bagay oubyen lè nèg la ap pale avèk ou swa ke ou jourel ou dil yon mo ki sal sa se youn nan koz ki ka fè nèg lan pa rete avèk ou menm si ou ta gen tout kalite ke ou ta sipoze genyen ok. Paske nèg lan pa renmen fi ki radi, paske nèg yo toujou ap di mwen, fanm sa twò malelve, m pap ret avèk li, Kote m pral avèk li? Ok medam, sa vle di nou sipoze aranje sa. Aranje sa, dayè, nèg lan pale avèk ou, swa ke nou nan diskisyon, nou ap diskite yon bagay, ou menm ou sipoze konn kijan pou pale, ok, pa kouri al di l mo ki sal, pa kouri al di l mo ki sal. E menm sizanka ou Nèg la ta di w yon mo ki sal, gon yon fason ke w reyaji, gon yon fason ke w reyaji, gon yon fason ke w reponn li, li pap jwenn anyen pou l di de ou, ok. Li pap jwenn anyen pou l di de ou paske la, li menm li pral reflechi, li pral di kèt si se te yon lòt fanm li tap di m yon mo ki dwòl, yon mo ki sal, men demwazèl la gon jan ke l reponn mwen, Sa son lòt bagay ok. Tout sa yo se atirans ke nèg lan ap rive sou ou, tout sa yo se de bagay ki fè ke nèg lan pap kouri kite w konsa ok. Nap antre nan nimewo 5 lan ki se, gason renmen fi ki gen lanmou lakay yo. Gason pa renmen fanm ki brit. Gason pa renmen fi tankou pa egzanp ki toujou fache, ki toujou, ou konprann? Sa vle di gason renmen fi an, menm si ke li nan yon diskisyon avèk fi an, lanmou fi an gen pou li ka rann kont diskisyon an pa rive lwen, ou konprann? Paske gason renmen fi ki gen lanmou lakay li. Gen yon jan ke w fè ti manje a pou nèg la avèk yon tan de lanmou, gen yon jan ke w lave rad nèg sa avèk yon lanmou, gen yon jan ke ou bay nèg la yon lanmou, lanmou pa w lan spesyal, ok. Li te mèt te jwenn 10 fi, 14 fi ki resanble avèk ou, men l pap jwenn yo gen menm lanmou ke ou menm ou te ba li a. Dakò? Pa kite nèg la rete avèk mit ki nan tèt li an. Paske yo pa onore zonbi. Ok? Pa kont, si w wè nèg la gon move ide lan tèt li, li panse dwòl de ou, lanmou ke w ba li an ka fè l panse pozitif de ou, ok? Pa kite se lè ke w fin ale, se lè sa nèg sa pral dekouvri ke w te bon, ke sa l te panse de ou an pat sa, non. Pito ou ba l yon lanmou, ou moutre l ke w gen yon lanmou, li menm si l pa aksepte, se lè ke w fin ale a li chwazi konprann kapasite lanmou w te gen pou li an, sa se yon lòt bagay. Men pa kite se li menm, se ou menm ki pa janm moutre l kapasite lanmou ke w gen pou li an. Dakò? Paske m di nou sa, yo pa onore zonbi. N ap antre, n ap antre nan nimewo 4 la. Nimewo 4 la ki se, gason renmen fi ki pa renmen zanmi, ok. Gason renmen fi ki pa renmen zanmi. Pa kont, nan lavi ou pa ka pa gen yon zanmi, ou pa ka pa gen yon moun pou rakonte ti bagay ou, ti bagay sekrè, paske fi an li menm se konsa li ye, li toujou bezwen gen yon moun pou l rakonte, paske fi an menm si nèg la di l yon bagay, cheri m ap di w sa an sekrè wi, fò w pa kite moun konnen, pa enkyete w cheri, paske l ap gen yon moun kanmenm l ap di sa, fò li menm. Li toujou bezwen yon moun pou l rakonte ti pawòl li. Menm si ou ta di l yon bagay an sekrè ou mèt kwè m cheri, l ap jwenn yon moun pou l rakonte l kanmenm. Gason pa renmen fi ki gen zanmi. Depi w gen zanmi li pwobab pou enfidèl. Depi w gen zanmi li pwobab pou pa gen tan pou mennaj ou oubyen pou mari w paske zanmi an li menm li pral okipe espas lan paske zanmi an ta renmen plis legal ok. Gason pa renmen fi ki renmen zanmi paske gen nèg ki vrèman strik, gen nèg, bon gen nèg menm salye l pa fasil salye moun, sa vle di nèg lan pa ta renmen pou l ap antre lakay li pou l jwenn 2 3 4 5 moun chita nan pòt lan ap bay blag, ap tout bagay, ou konprann. Nèg lan li menm li pa renmen tou fi an ki gen zanmi an, paske gen de zanmi. Li still bezwen kraze sa wap konstwi an. Men li pa moutrew sa ok, li pa moutrew sa, men li anbarase yon kwen kanmenm. Sa vle di, gason pa renmen fi ki renmen anpil zanmi. Paske ou pral mande pou al nan body, gen de pawòl ke nou pral pale nan tèt nèg lan ki pap nan enterèl, ok. Nèg la still pa bezwen tande yo. Sa vle di, medam, yo pa di nou pa gen zanmi, nou ka gen chwazi yon moun, chwazi yon moun, nou zanmi avèk li, men li pa yon posiblite, li pa yon ka pou moun nan tout lasent jounen pou l lakay ou, oubyen ou menm tou tout lasent jounen pou lakay li. Sa vin rann kont ke gen de bagay ou ta bezwen fè pou mennaj ou oubyen pou mari w, akoz de moun nan la ou vin pa ka fè yo, ok, nèg la li menm li pap aksepte avèk jan de bagay sa yo. N ap antre nan nimewo 3 a ki se, Gason renmen fi ki rezève. Gason pa renmen fi, timoun di sa, gason pa renmen fi ki pale anpil. Mwen garanti w, depi ke ou pale anpil, nèg la ap stil santi ou dwòl. Ok, l ap wè w dwòl, paske gason an renmen fi ki rezève. Menm si m pa di w si w rive nan yon pozisyon pou pale, pou pa pale. Wi, ou ka toujou pale. Men pa pale nenpòt bagay. E pa pale nenpòt jan tou. Ok? Pa pale nenpòt jan tou, paske gason an pa stil renmen sa. N ap wè sa gen gason ki vrèman, ki vrèman kwense, m ta di, ki vrèman kwense, ki pa renmen pale anpil. Li pa sipòte moun pale anpil tou nan tèt li, ok. Sa vle di, medam, nou sipoze rezève, nou sipoze pa pale twòp nan tèt gason an. Se pa tout bagay ki pase lè nèg lan pa la, lè l vini pou nou rakonte l, ok. Se pa tout bagay ki pase lè nèg lan pa la, lè l vini, nou sipoze mete l chita pou n rakonte l. M konnen nou gen defo sa, nou renmen fè mari nou tripotay, men tripotay la gen yon limit ke li rive, ok. Se pa paske w te wè vwazen an t ap goumen avèk vwazin nan, lè mari w vini, ou fè biyografi a nòmalman, ou eksplike l tankou se yon kamera w te mete, ou konprann, ou se yon kamera siveyans. Non. Nèg lan renmen fi ki rezève. Toutotan ke l dekouvri yon bagay ki te pase pou kont li, sa depan. Men toutotan ke l dekouvri yon bagay ki te pase, ki pa nan enterè w, ki pa nan enterè l pou kont li, e pandansetan ou te nan, ou te nan lye an, kidonk nèg la vin yon ti jan plis fè w konfyans, ok? Paske l santi ke w pa yon moun ki pale anpil. N ap antre nan nimewo 2 an. Gason renmen fi ki fidèl. Depi w fidèl, tout nèg ta renmen posede w. Ok? Tout nèg ta renmen posede w. Depi w konn tèt ou, ou bay tèt ou respè, tout nèg stil ta renmen brè yon gòje nan koka a. Nèg la pa renmen fi ki ap mache pasi pala. Gason pa renmen fi ki kole sou nèg, ok. Paske sa pa vle di ke ou renmen avèk moun nan pou okipe tout espas nan vi moun nan, ok. Se pa paske ou gen pitit avèk moun nan oubyen ou nan kay avèk moun nan pou tout sa moun nan ap regle ou sipoze konnen l oubyen pou tout sa w ap regle moun nan sipoze konnen l tou. M konprann, depi nou ansanm nou fè yon sèl, men se pa nan, li pa rive nan tout pwen sa yo, dakò? Sa vle di gason renmen fi ki fidèl. Gason pa renmen fi an pou di ke li gen 10 zanmi gason, 15 zanmi gason, l ap gen yon dout, ok, l ap gen yon dout, paske moun sa yo, gason sa yo, yo pa frè w, yo pa kouzen w, yo pa tonton w, men kòman fè ou kole sou yo konsa, gen yon lòt bagay ki a yon distans kanmenm, ok, l ap toujou still met sa nan tèt li, se paske se sa k fè gason renmen fi ki fidèl. Yn fwa ke nèg lan wè w gen de twa kat zanmi gason, ou still ou nan pwogram avèk yo, tout bagay yo se ou menm, tout ou menm se yo menm, nèg la ap doute de ou, ok, l ap toujou panse ke ou nan lòt bagay ki pi pwofon toujou ke sa li wè a. Nan nimewo 1 an ki se, pou nou mete fen avèk videyo a, ki se, gason renmen fi ki respekte tèt yo. Ok? Depi nèg la wè ou strik nan yon ta de bagay, ou pran desizyon, ou pran desizyon, ok? Lè ou pale, pawòl ou pa ret atè, nèg lan ap still toujou renmen w. M garanti w, li p ap fasil pou l kite w pou nenpòt moun. Paske l konn sa l gen nan men l lan, ok. Depi nèg la wè w respekte tèt ou, mwen garanti w sa, li pap kite w pou nenpòt bagay paske ou respekte tèt ou. Nèg renmen fi ki respekte tèt yo. Ebyen timoun, se 7 bagay sa depi w gen lakay ou, m garanti w ou atire nèg lakay ou, e nèg ki nan men w lan ap toujou bat pou l pè pèdi w, ok. Depi nèg la wè ke w se yon fanm ki chè, ou santi bon, ou toujou fre, ou toujou nòmal, ou konprann, ou toujou nòmal, ou pa pè pou depanse pou tèt ou, ou pa pè pou bagay, nèg la ap toujou still renmen w. Dakò, paske l ap gentan konnen lè w nan kay avèk li oubyen lè w gen pitit avèk li, ou al lage tout fado yo sou tèt li, se li menm ki grèf, se li menm ki zong, se li menm ki mekòp, se li menm ki tout bagay. L ap respekte w, ok? Paske l ap wè ke w se yon fi ki santi bon, ki eklere, ki tout bon bagay yo. Timoun, se la ke nou mete fen avèk videyo a. M swete ke w te renmen ti videyo sa. M swete ke w abòne, ou pataje, ou kòmante, ou like. N ap vini. A byento!.